Alò, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pral moutre nou kijan nou ka fè yon ti konèt byen fasil. Pou nou kòmanse, n ap bezwen 2 tas farin, n ap bezwen sa ki pral ba nou fòm konèt la, ok, mwen gen 4, n ap bezwen on ba bè, mwen gen demi ti kiyè poud boulanjri, mwen gen on ti kiyè sèl, n ap bezwen eka tas lwil, mwen gen twa ka tas dlo, e n ap bezwen yon ti papye plastik, ok. N ap bezwen sa pou nou ka woule pat la, e n ap bezwen yon ti kras lwil ankò pou nou ka pase sou pat la lè nou fin melanje l. Pa bliye tcheke anba videyo a kote n ap wè tout lis engredyan yo. Gen de lè m pa konn kijan pou m pwononse yo, men mwen toujou ekri yo anba pou nou ka wè pou kont nou. Pou m kòmanse, m ap pran poud boulanjri a, m ap mete l a farin nan. Annik pran l melanje l. Kounye a m ap pran sèl la, m ap mete l nan dlo a. Pou m fè sa menm, fòk men nou pwòp lè n ap fè travay sa. Kounye a sa m ap fè, m ap fè yon ti bwase dlo a avèk farin nan. M ap avanse sa yo sou kote. Mwen renmen pran bè a pou m ka koupe l, fè l fè yon bann ti moso anvan mwen mete l nan farin nan. M te vle fè sa san kamera, men mwen vle pou nou wè tout sa m ap fè yo. Ok, m annik pran yon kouto, de bout. Annapre, rache l, fè l fè yon bann ti moso. M ta swete nou byen wè sa m ap fè a. Paske kote m konn abitye fè videyo se sou fou a. E li fè bagay yo parèt pi bèl. Kounye a m ap mete l nan farin nan a menm. M ap kraze bè a melanje avèk farin nan. Sa ka pran yon ti tan, li ka pran yon bon 4, 5 minit, men pa fè l an vit, pran san nou pou nou ka kraze yo ansanm. M pral kontinye fè pa m nan, apre m ap retounen. Nou ka wè farin nan avèk bè a vin melanje nèt. Ok. Gen ti boul ki rete ladan toujou, men yo melanje ansanm. Kounye a m ap fè yon ti plas nan mitan pou m lage lwil la. Kounye a menm toujou, m ap melanje l. Ok. Resèt sa, se tèlman yon bagay mwen renmen, sitou lè m al nan ti fèt. Lè yo gen, lè yo kwit yon bon vyann moulen, ou ka mete nenpòt sa w vle anndan l, men pifò moun se vyann moulen yo mete anndan l ki byen gou, bagay bon nèt. Si se yon bagay nou abitye manje, fè m konnen nan kòmèt la. Jan m di nou an, nou konnen gen de bagay m pa konnen kijan yo di non yo an kreyòl. Kounye a, piti piti n ap kòmanse mete dlo, nou pa vle, pou nou pa mete twòp dlo pou pat la pa twò mou. Ok, men tanzantan n ap mete yon ti dlo. Jiskase nou wè pou nou ka konnen ki valè dlo nou vle. Se menm jan lè w ap fè yon bòy. M konnen pifò nou konn fè bòy. Ok. Bat farin nan. Si nou bezwen mete yon ti farin ankò, nou mèt mete yon ti farin toujou. M pran pla men m nan, pwent pla men m nan, mwen vire farin nan, kounye a mwen peze l. Ou wè, mwen vire l, peze. Konsa. Si l twò mou, jan m di nou an, nou ka itilize yon lòt ti farin, nou mete ladan. M kontinye fè sa pou yon bon 4, 5 minit ankò. Sa m pral fè kounye a, m ap pran yon ti kal lwil ankò. M ap pran yon bwòs, m ap bwose plastik la pou farin mwen sot bat la pa kole nan plastik la. E m ap pase yon ti lwil tou sou pat la, paske nou pral kite sa poze nan frijidè nou pou 30 minit anvan nou woule l. Ok. Nou wè jan l ye a, m poze l. Kounye a m ap plwaye, byen plwaye. Ok. Kounye a m ap mete l nan frijidè a pou 30 minit pou l ka poze. Annapre, m ap retounen pou m ka montre nou sa pou nou fè ankò. 30 minit pase depi m te mete farin nan nan frijidè a. Kounye a m ap pran yon ti farin. E pa depi lè m mete farin nan, mezanmi, depi lè m mete pat la. M ap pran yon ti farin simen pou l ka pa kole. Ok. Kounye a m ap fè yon ti peze l ankò. Konsa. Nou ka wè. Kounye a m ap pran sa m pral woule l la, pou m ka woule l. Oh, mezanmi, bon. Bagay la ap kouri. Konnen kote l prale. Ok. E m ta swete nou pral pase yon bon fèt Nwèl. E m ta swete tou nou eseye resèt mwen yo pou fèt la. Ok. Sitou poul boure a. Yon bann lòt resèt. Eseye yo. Pa bliye pou nou voye ti foto pou mwen. Si nou gen Instagram oswa Facebook, voye foto pou mwen pou m ka wè bèl resèt nou. Ok. M ap fè yon ti woule l toujou. Jan m di nou an, lè nou fè ti bèl resèt sa, nou ka mete nenpòt vyann nou vle. Kounye a mwen pral rache l. M pral koupe l. Ok. Pa koupe l twò gwo e twò piti tou. Bat pou nou fè tout menm gwosè. Ok. Kounye a sa m pral fè, mwen pral pran youn nan sa yo, pase yon ti lwil ladan, pa anpil lwil, e distans sa ouvè fou nou sou 350 degre, paske nou pral kwit li pou 30 minit. Kounye a m ap kòmanse pa anba. W ap annik pran l, fè fòm konè a. Ok. E konsa nou pral kite l kwit pou 20 minit jiskase li vin anfòm. Ok. Sa se youn. M ap montre nou yon lòt ankò. Jan m di nou an, pran yon ti lwil, pase. M ap pran youn ki pi long. Kounye a kòmanse fè fòm nan. Kòmanse depi anba. Li ka ap glise nan men w, men kenbe l. Si nou vle tou, nou ka kòmanse peze l pou li pa glise tonbe. Nou ka fè l konsa tanzantan. Ok. Konsa. Kounye a, jan m di nou an, mwen pral mete l nan yon pla ki plat konsa. Mwen ap mete yo. Annapre, mwen pral mete l anba fou a, kite yo kwit pou 20 minit. E n ap ouvè fou nou sou 350 degre. Konè m yo gentan fin fèt, ban m montre nou jan yo soti byen fasil. Ok. Ou ka wè depi w pase ti grès la nan sa, y ap soti byen fasil. Mwen gen yon ti vyann moulen tako mwen te fè. Ban m montre nou kijan nou ka fi l anndan l fasil. Si nou vle, m ka fè videyo vyann nan pou nou, vyann moulen an. M ap annik pran l, m ap mete tout anndan l, ok. Nou ka wè, byen fasil. Kounye a, m ap mete yon ti kal ladan toujou. Kounye a, nou ka pran yon pèsi pou nou ka dekore l. E konsa m wè moun lakay mwen konn fè l. Ok. Men ni. Tou senp. Sa se fen videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la si nou poko. Pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Apre sa, mèsi anpil pase nou gade videyo yo. Epi, I love you for watching. Kite yon comment anba pou mwen, di m sa nou panse. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.